atak ki te fèt nan Belè resaman la a, non Jimmy Cherizier te an grand lèt ladan li. Donk Pierre Espérance ki pou yon fwa ankò touche ti mesye krache dife yo, sa ki mete Barbecue malalèz, ki bay Barbecue yon pakèt fristrasyon. N ap di ou tou, nan menm nivo ke Barbecue fè deklarasyon li a, li demanti Pierre Espérance ki kòmkwa te di se ti mesye krache dife yo, ebyen Barbecue di se pa yo menm ki fè li, nan moman yo pral gen pou yo fè li an, tout moun ap wè se yo menm k ap fè li, e lè y ap fè li, yo p ap fè li pou ti malere k ap pale kreyòl kriye, yo p ap fè li pou moun ki nan Lasalin, ki nan katye defavorize yo ap kriye, men pito yo pral fè li pou moun ki pale anglè, pou moun ki pale fransè, pou moun ki pale arab la. Cela veut dire, medam, mesye, Barbecue di moun ki pral gen pou kriye lè krache dife ap pran lari a, ebyen moun sa yo se nan ti mouchwa y ap genyen pou yo kriye, se an anglè y ap kriye, se an fransè y ap kriye. Tèt chaje. Peyi sa a, se chak jou pi plis yon fim ap moute. E chak jou pi plis, n ap eksplike w fim nan, kisa k ap fèt. Ebyen, si n ta eseye konprann sa Barbecue rive di la a, ebyen, Barbecue nan tout diskou l, li pale de oligachi, li pale de boujwa, li pale de pouvwa. Ebyen, Barbecue vle fè konprann, ebyen, lè li pral kòmanse fè kriye, se pa moun Lasalin yo k ap kriye, men se plito moun nou ta ka rele ki mye plase oubyen moun ki genyen bèl ti diskou an anglè, an fransè ou an arab, se moun sa yo pratikman misye pral sible. Medam, mesye, sitiyasyon an pa fasil ditou. Ann swiv deklarasyon Barbecue. Medam, mesye, nou retounen pou n pote pou ou yon enfòmasyon ki tou nèf. Yon enfòmasyon, medam, mesye, ki tranble yon pakèt sektè, ki bay anpil kè sote nan peyi an la. Fò ke nou di w, lè jan de enfòmasyon sa yo rive, li pa janm parèt fasil pou ou aksepte li, sitou lè ou konnen ou pa twò lwen ti mesye sa yo. Ebyen, Jimmy Cherizier alyas Barbecue, nèg griyo a, misye apèn sot pale la a, li kanpe, li fè yon deklarasyon oubyen yon ansanm de deklarasyon ki kapab kraze la Repiblik, ki bay anpil gwo kè sote nan la Repiblik. Alò, mesye sa a, chak fwa li di l pral fè yon bagay, ti sa nou ka di de misye, misye toujou kanpe dèyè sa l di l pral fè, e fò souvan misye rive fè yo, si n ka kwè, avantyè, misye te fè konferans de près, li te anonse pral gen manifestasyon, l ap fè manifestasyon premye jiyè, efektivman, yè misye te sou lari an, misye te kòmanse manifeste, l te menm toujou pran le swen pou mande depa prezidan an plas la. Donk, nou konnen nan dat ki te 30 jwen an, te genyen yon masak ki te fèt nan zòn Dèlma 32 A. Ebyen, masak sa a ki te pèmèt ke gen plizyè moun ki mouri, men jis avan masak la, n ap raple w ke te genyen ansyen, si n di l konsa, ansyen pòtpawòl SPNH la, Guerby, misye te pèdi lavi li nan menm jou sa a, donk pandan yo te an preparatif pou fè, pou komemore yon dat ke yon lòt polisye parèy yo te pèdi lavi li nan menm dat sa a. Ebyen, misye te rive pèdi lavi li nan dat sa a, Guerby, aprè kèlke tan, zòn sa a te vin gen anpil kout zam otomatik ki t ap chante. Ebyen, sa te vin pèmèt ke gen plizyè moun ki te rive pèdi lavi yo. N ap raple w ke, nan zòn sa a, Dèlma 32 a, gen 15 kretyen vivan ki te pèdi lavi yo. Ebyen, 15 kretyen vivan sa yo, yo te rive pèdi lavi yo akoz de mesye, yon seri de nèg ki t ak gwo zam nan men yo. Lapolis te deja fè sòti yon nòt sou sa pou fè konnen se te ti mesye Fantom 509 yo ki te vini avèk ògèy, ray, vin pote reyaksyon yo anfas moun ki te rive asasinen polisye parèy yo a. Donk, RNDDH ki gen nan tèt li Pierre Espérance, Pierre Espérance, ki gen òganizasyon sa a, ki se yon gwo bout toto òganizasyon dwa moun, a chak fwa gen yon ensidan parèy ki rive nan peyi an, yo se des mieux placés pou kapab entèveni. Lè nou di des mieux placés, à savoir kèlke òganizasyon dwa moun, si nou ta kapab pran òganizasyon dwa moun BAI, si nou ta kapab pran RNDDH, n ap pran de sa yo sèlman, ebyen, yo toujou sòti yon rapò, sitou lè gen masak ki fèt nan katye popilè yo, ki fèt kèlkeswa kote nan peyi an, ebyen, òganizasyon dwa moun yo toujou fè de rapò. Alò, Pierre Espérance avèk RNDDH te sòti rapò pa yo pou fè konnen masak sila a te rive fèt akoz ti mesye krache dife yo. Ebyen, jodi an, Babekyou andyable, misye fache, misye boude, misye santi li fristre akoz de deklarasyon sa a, pa le fèt ke Pierre Espérance lonje dwèt sou li, fò ta di, jan Babekyou reponn nan, ebyen, Pierre Espérance se chache l ap chache l, paske nan kèlke tan deja, plizyè rapò ke Pierre Espérance mete deyò, fò ke nou fè w konnen, fò souvan yo konn genyen non Jimmy Cherizier ladan yo, tankou yon masak ki te fèt nan Belè resamman la a, non Jimmy Cherizier te an grand lèt ladan li, donk Pierre Espérance ki pou yon fwa ankò touche ti mesye krache dife yo, sa ki mete Babekyou malalèz, ki bay Babekyou yon pakèt fristrasyon. N ap di w tou, nan menm nivo ke Babekyou fè deklarasyon li a, li demanti Pierre Espérance ki kòmkwa te di se ti mesye krache dife yo, ebyen Babekyou di se pa yo menm ki fè li, nan moman yo pral gen pou yo fè li an, tout moun ap wè se yo menm k ap fè li, e lè y ap fè li, yo p ap fè li pou ti malere k ap pale kreyòl kriye, yo p ap fè li pou moun ki nan Lasalin, ki nan katye defavorize yo ap kriye, men pito yo pral fè li pou moun ki pale anglè, pou moun ki pale fransè, pou moun ki pale arab la. Cela veut dire, medam, mesye, Babekyou di moun ki pral gen pou kriye lè krache dife ap pran lari a, ebyen moun sa yo se nan ti mouchwa y ap genyen pou yo kriye, se an anglè y ap kriye, se an fransè y ap kriye. Tèt chaje. Peyi sa a, se chak jou pi plis yon fim ap moute. E chak jou pi plis, n ap eksplike w fim nan, kisa k ap fèt. Ebyen, si n ta eseye konprann sa Babekyou rive di la a, ebyen, Babekyou nan tout diskou l, li pale de oligachi, li pale de boujwa, li pale de pouvwa. Ebyen, Babekyou vle fè konprann, ebyen, lè li pral kòmanse fè kriye, se pa moun Lasalin yo k ap kriye, men se plito moun nou ta ka rele ki mye plase oubyen moun ki genyen bèl ti diskou an anglè, an fransè ou an arab, se moun sa yo pratikman misye pral sible. Medam, mesye, sitiyasyon an pa fasil ditou. Ann swiv deklarasyon Babekyou.